Bonswa zanmi m yo, se Nizer ankò ki rantre lakay nou. Nou pral genyen pou nou prepare yon noodles omelette ansanm. Se pwal nou sa, pwalon nou, nou genyen bonm sa, nou pral mete noodles nan bouyi pou yon 5 minit anviwon. Si w pa renmen lè noodles lan twò kwit tou, ou ka jis mete li pandan jis 3 minit sèlman, n ap genyen pou l kwit, nou menm n ap itilize l pou l kwit. Jan nou t ap gade an, se bòl ke nou pral genyen pou nou mikse ze an. Sa se noodles lan, noodles ramen, nou gen osi yon pwavon wouj, 3 ze, sa se mandarin nou, nou renmen mandarin anpil, nou pral genyen pou nou fè dekorasyon e pou nou manje tou avan nou manje noodles lan. Se pèsi, n ap gen pou nou fè yon ti dekorasyon epi n ap itilize ladan li, n ap pran ladan l pou nou mete nan ze an. Se dlo noodles lan k ap bouyi la, n ap genyen li bouyi la, li fin bouyi epi n ap mete noodles lan ladan l. Mete noodles lan ladan l. N ap sèlman, n ap aranje li, paske w konnen kòman noodles lan ye. Li pa mal pou kwit, li pa mal pou kwit e nou pa bezwen l twò kwit kwit. Sèlman pou nou ka mikse l avèk ze an. Pou nou ka mikse l avèk ze an. Mèsi, n ap remèsye tout zanmi nou yo ki gade tout videyo nou yo e ki gade videyo jiska lafen. Nou remèsye w ou menm ki share li tou, ki like videyo yo. Nou kouvri li, nou kouvri l. La se yon ti sitwon n ap mete ladan nan ze an. Nou itilize ji sitwon an. Epi noodles nou la ap bouyi. Pandan l ap bouyi, epi n ap okipe nou de lòt bagay. Se pwavon an, nou pran pati ladan l, nou koupe l. Nou genyen pwav ki se black pepper. Nou mete yon ti kantite, pa anpil. Nou prale itilize gwe a nan plas magi. Sa se turmeric ki se safran. Safran nou manje lakay nou, nou konn jwenn safran frèch. Sa se poud lan, poud òganik lan. Se goya nou itilize nan plas magi epi sèl tou, paske goya sa li menm li gen sèl. Nou pa itilize sèl ankò, nou jis itilize goya. Epi noodles lan li menm, li gen yon ti poud ki vin avèk li tou, ki gen sèl. Ou gen dwa pa itilize l si w vle, konsa tou. Sa se cumin nou itilize osi. Noodles nou sanse bon, nou pral sèlman kite li pou dlo a redwi, paske nou p ap bezwen twòp dlo ladan li akoz de nou genyen 3 ze. Men ze nou pral mikse l, nou genyen pwawo ke nou prepare osi, pwawo ke nou prepare ansanm. Nou pral gen pou nou prepare ansanm, nou mete ladan l, menm si w pa wè l, nou mete yon pwawo blende ke nou pral gen pou nou fè nan jou yo ansanm. N ap mikse li, mikse li, epi lè tout melanj lan fin fèt, goya a, pwav lan, cumin nan, epi ti ji sitwon ke nou te mete ladan li. Si w pa vle mete ji sitwon, ou ka toujou pran yon ti po sitwon, jis zès lan, ou jis mete ladan l, ou bat li ladan l. Sa tou osi. Nan sa se pwavon an, pwavon wouj lan ke nou te koupe, epi nou pral mikse l ansanm. Nou pral mikse l ansanm, epi noodles nou, lè noodles nou prè, n ap jis melanje tout ansanm, epi byen vit ou jis fè yon noodles omelette. Nou konnen gen plizyè zanmi ki renmen noodles, sa se pwawo blende an nou t ap pale w avan, nou te di w ke nou ta pral mete ladan li. Nou se pwawo nou blende ki genyen lay, ki genyen pèsi, ki genyen. anpil lòt bagay ankò. Nou pral gen pou nou prepare pwavo sa ansanm. Noodles nou prèske bon, sèlman se yon ti dlo n ap kite l seche paske nou pral genyen pou nou fè miksaj lan, nou p ap bezwen twòp dlo. N ap montre ou kòman nou wè l parèt bèl. Jan w wè li bèl lan la, noodles nou prè. Nou pral sèlman mete noodles lan ladan l epi nou mikse l ansanm, nou fè melanj lan. Lè nou fin fè melanj lan, epi nou p ap lwen pou fini paske nou pa vle ti resèt sa yo, ti pla sa yo, se pa bagay ki pran anpil tan. Sèlman, lè w ap fè li, w ap fè li kòm yon resèt, w ap filme, li pran plis tan ke si ou t ap fè li pou lakay ou. Sètadi ou menm ki pral genyen pou w prepare l, si w renmen noodles, w ap fè l konsa, li p ap pran twòp tan. E pwal lan li menm ki t ap rechofe, ki pa sou twò gwo dife, paske nou pa bezwen twòp anpil dife, nou pa bezwen mete l sou twò gwo dife pou li pa sote. Sa se yon ti lwil doliv ke n ap mete ladan li, olive extra virgin ke nou mete, nou itilize. Ou menm ki pa manje lwil ditou, ou ka jis mete yon ti bè e si w pa gen pwoblèm a lwil, lwil doliv lan se yon lwil ki vrèman enteresan, ki vrèman bon, ki pa deranje sante w, ou kapab itilize l. E kèlkeswa lwil ke ou konsome an, ou ka itilize l, sèlman pa manje li twòp, pa itilize lwil lan twòp, paske li pa twò bon pou sante w. Li pa twò bon pou sante w. La se pwal lan ki te gentan cho, epi nou mete, nou vide melanj lan ladan l, epi nou kouvri l pou jis yon ti tan, epi nou jis vide li. Lè n vide l, epi n ap remete l ankò pou lòt pati an, paske pati anba a, n ap wè se li menm ki gentan dore, pandan nou te kouvri l, epi nou jis vide l, nou kenbe anba asyèt lan, epi nou jis vide l, apre sa, nou retounen mete l. Se vrèman fasil a reyalize, se vrèman fasil. E kounye a n ap jis ranje l, n ap jis ranje li, paske nou konnen se t on miksaj, li genyen vegetables ladan l, ki se pwavon wouj lan nou te mete ladan l lan. Epi n ap ranje li pou l ka ranje kò l, lè w prale, lè w pral vide l kounye a lan, pou l fòm nan ka parèt byen bèl, menm si se ou menm ki pral manje afè w, ou toujou, lè prezantasyon, toujou fè bèl ti prezantasyon, menm si se pou ou menm, oubyen si w ap prepare l pou mari w, oubyen pou pitit ou, kèlkeswa moun w ap prepare l lan, toujou fè ke lè w ap ofri yon moun yon bagay, ou ofri l pwòp, ou ofri l bèl. Se ranje n ap ranje l pou ke lè l fini, paske ou konnen, ze an te an kantite, se yon sèl noodles, n ap sèlman, tout sa w wè n ap fè an, se jis pou ke likid ki ta andedan li ka yon ti jan seche, paske nou pa mete l sou gwo dife. Nou pa mete l sou gwo dife. Se konsa, zanmi mwen yo. Epi, apre yon ti tan, apre yon ti tan, nou jis vide li nan asyèt lan. Se dekorasyon an sa. Nou jis mete, nou mete mandarin nan ke nou te montre w, nou kale li, epi nou ranje l pou nou fè dekorasyon. Paske fwi an vrèman bon pou ou. Avan w manje, ou ka manje yon fwi lè w pran l, li vrèman ede w. E se konsa, jan n ap gade an la. Pa gen moun ki ka reziste paske li vrèman santi bon. E like, zanmi m yo, like videyo yo, share. Mèsi paske w ap rete jiska lafen pou gade videyo an. Mèsi pou comment ke w ap kite pou nou. Mèsi pou share ke w ap share videyo avèk zanmi ou. Se te konsa, se te Nizer ki te pote ti resèt sa pou ou, ki pa anpil tan. Gade l jiska lafen, epi reyalize l, w ap fè nou konnen kòman reyalizasyon pa w la te ye. Se konsa, jan n ap gade an, se konsa li vrèman gou, li vrèman bon, santi bon, e al fè resèt lan, epi n ap di m kòman sa te ye. Se te Nizer ki te pot sa pou nou. Jan mwen di nou an, like videyo yo, share, nou t ap montre w andedan kòman li ye. E se vre ke ou wè deyò an, men andedan osi enpòtan pou te wè li. Nou t ap montre w. Se te sa nou t ap montre w. Enjoy avèk nou. Nou te kontan pou nou te pote ti videyo sa pou ou. Gade kòman n ap fè. Konn sa k fè m ri, se paske m reyalize ke nou pral fè l nou menm epi n ap ban m.